mesye, nou wè sa m ap di nou an la a? Sa rele demokrasi. Tout moun gen dwa pou yo di sa yo vle, jan yo vle. Men nan demokrasi, fò n aprann tou, gen de moun k ap kanpe, gen de gwoup, gen de kan. Gon kan k ap pou, gon kan k ap kont. Lè Larisi pral nan lagè, gen moun ki pa dakò ke Larisi al nan lagè. Men konsa tou gen moun ki dakò ke Larisi al nan lagè. Lè Lèzetazini pral goumen, gen moun ki pa dakò Lèzetazini al goumen, gen moun tou dakò ke Lèzetazini al nan goumen. So, fò nou konprann, m ap di nou yon sèl bagay. Gen anpil moun ki la, lè Janmsotba nan goumen, k ap di non Janmsotba, gen moun k ap di wi Janmsotba. Men depi moun atake m, m prè pou m goumen. Yon sèl bagay m di nou sa chak jou. E m ap repete l ankò, m p ap janm atake yon moun anvan. Ou konn sa k fè m p ap atake moun anvan? Paske m gen responsabilite pa m, m gen bagay pa m pou m fè. Men yon sèl bagay ki pwoblèm a nou menm Ayisyen, nou bezwen pwofesè, nou bezwen lidè ki pou fè nou konnen lè nou se medsen, lè nou se enjenyè, nou se avoka, nou se whatever sa l ye a, nou gen santiman, nou gen chè, nou gen san ak tout moun. E n ka goumen menm jan ak tout moun. Nou vin nan yon posiblite kounye a, n ap di paske je suis médecin, je suis avocat, yo atake m, m pa pral fè moun gade pèsonalite m, pa gen kaka konsa. Paske lè yon moun atake Trump, Trump reponn. E Trump rich, Trump t al lekòl menm jan avè nou. Lè yon moun atake Biden, Biden reponn. Lè yon moun atake Putin, Putin reponn. Sa vle di, tout moun sa yo, yo konprann lè yon moun atake yo, fò yo goumen ansanm a moun tou, e se sa m vle nou konprann. Konn valè w, l ap konn valè w. Sa k pa pou konn valè w la tou, menm lè se moun ki te gen plis valè dan lemond, li p ap janm konn valè w. N ap goumen. Si se manman yo pou n atake, n ap atake manman yo. Si se pitit yo pou n atake, n ap atake pitit yo. Si se yo menm pou n atake, n ap atake yo. Yon sèl bagay, nou p ap atake yo anvan, n ap kite yo atake nou. Moun Janmsotba yo, n ap leve goumen, n ap kanpe pou jiskaske yo mande padon. Paske e nou k ka goumen, se nou k gen edikasyon, se nou k te kokorat, se nou k nan bon klas kounya, yo menm yo toujou ret nan kokorat, se goumen y ap goumen pou yo soti lavi yo, men yon sèl bagay, swiv pou wè. Laplanta se yon nèg ki mizerab, sa k fè w ka di Laplanta mizerab? Lè w ap swiv Laplanta nan dènye videyo l la, li di konsa, li se yon nèg ki te tris, tristès t ap anvayi l, se lanmou pitit li li t ap chache. Sa vle di lè yon nèg mizerab, ou konn kisa l fè, l al chache lòt moun k ap viv byen pou l rann ou mizerab tou. Mwen pyès salopri p ap ka rann mwen mizerab paske tan m te pase pou m mizerab la, m pase l deja. Se moman pou m viv. Ou pa wè kiyès l al atake? L atake Janmsotba, l atake Guy Wewe, l atake Tony Mix, l atake lòt ankò moun li wè k ap mennen pou l ka rann yo mizerab. Se menm jan yon nèg ki gen sida. Ou konn sa l ap fè? L ap mache bay tout moun sida pou l ka fè w nan pran medikaman tou, pou l ka fè w viv mal. On moun tou, ki nenpòt maladi l genyen an ki enkirab, l ap chache lòt moun pou l ka enfekte, pou l ka fè w viv mal. Laplanta m ap goumen cheri pou jiska lafen. Oke? E m ap genyen w, paske ou echwe, ou pi gran pase m, ou sòt, ou se yon manje kaka, ou se tout vye bagay ki egziste. Mwen menm m jèn, m ap vwayaje, m rich, m ap chanje wayabèl, yè m te gen long, jodi a m met kout, m ap vwayaje, m ap fè tout sa ki enpòtan. Se mwen k Janmsotba, w pap janm ka kanpe goumen avè m paske m gen kòb pase w, m edike pase w, m eklere pase w, m vwayaje pase w. Nan gyèt manman w chawony santi manchèt kaka. E ti asou gran li pitit deyò. Pilòt! Fè vit pou vin kote w ap sòti a pou vin chache m pou m ka al Dubai. Nan gyèt manman Laplanta chawony santi. You love that? You like it? Yeah, great job. I appreciate that, my brother. Ah, man. Thank you.